Bon, kiyès misye pral bay tap, chita la. Bay Jeff tap. Fò filme m lè m ap di sa wi. Lele, fò filme moun sa. M bay Jeff tap nan bouda l. Jeff, eklere nan bò. Ok, mesye, ann ale. Él no sabe que tú hablas creol. Kot mikwo a, mesye? Como él no mira la serie. Bay la, monchè. Non, depi talè w di pou pa nan mikwo. Jeff. Misye mande m si m pale kreyòl. Se ayisyen m ye. E kòk ki aktè a la. E kòk ki atis la la. Yeah, ban m esplike w byen. Menm lè m nan tounaj yo, m ban nou bagay pou nou fè kòb sou li. M ap bay moun tap nan mouda yo, m ap bay reyalizatè tap. M ap bay kameramann tap tou. Kameramann ap pran tap nan mouda yo. Non, kameramann pa pran tap. Kameramann pa pran tap. Menm nèg k ap filme m nan ap pran tap. Ay. Eh, e pa rasta. Lè ti patnè gwo pòtrè la. Clifford. Nale, Clifford. Nale, mentnan, mentnan. Mentnan, mentnan. Clifford vin filme. Mikwo, bòdòy, mikwo. Wi. Tout bagay nan men. Bòdòy, kenbe mikwo a byen fèm. Pa souke, pa bagay. Kenbe mikwo a byen fèm. Mikwo a pa kenbe byen la frè. Mikwo a pa byen. Mikwo a pa bon paske li pa nan bouch, li pa nan direksyon bouch nou la. E dèyè tèt mwen. Toussaint Trouba, kenbe ladan w, petèt men w pa kapab. Mikwo a pa gen direksyon la. Kenbe ladan w pou wè. La nan mitan nou tou lè dèyè n ap al. Fon ti desann. Desann nou. Desann. Lele desann. Lele met mikwo a konsa. Mesye èske mikwo a pare? L ap parèt monchè. M wè l twò ba la. M pa wè l non. Li parèt nan pa w la brother? Ou pa twò lwen menn. Vizaj n ap pran, ou pa twò lwen? Vizaj n ap pran, nou pran pou menm avèk li menm. Pran l konsa. Ou konnen nou ti jan lwen. Pran l konsa. Li sere. Montre jan pou yo bon. Ou bon? Yeah. Ou bon, Clifford? Hein? Èske mikwo a parèt la sa? Mezanmi, yon ti silans silvouplè! Baz sa mikwo a bon la, baz. Met mikwo a konsa. M pa vle l parèt la, e si l parèt la, kounye a w pral di m. Si l parèt, nèg yo ap di w li parèt menn. Ok, ok. Èske l parèt mesye? Ki bò m te ye ankò mesye? Lè w te di kòman w ye la. Hein? Kòman w ye? Pa sonje non. Ki bò m te ye? Kòman w ye? Ou t ap salye m. Prè? E aksyon! Gwo nèg wouj, l ap met nan stati l, l ap di mi amor. Manzè gon yon lòt nèg ankò m konn wè nan stati l. W ap di, Jeff te di m bagay sa yo, w ap di non, se mwen ki te di Jeff yo. Okontrè m al lakay fanm nan, yon lè m ap pase nan zòn nan m wè l makònen avèk yon nèg nan machin, m ap di, talè byen sa manzè pa bon? W ap di wi. Jeff te ban m al gade pou l wè èske se pa yon moun k ap kraze kò a. M di, ah Jeff renmen m vre mesye. Jeff renmen m vre. Cheri tanpri, pale avè l. Pale avè l. Avan w pale avè l, ba l yon ti pliye. W ap di, pliye sa k pliye a? M di, ok, pale avè l. Pale avè l. Pale avè l mwen tanpri. Ou mèt tou ale kounya. Tou ale kounya. Enben w ap di, enben ok, pa gen pwoblèm, m prale men m pa ka kite w la. W ap di, m pa ka kite w la. W ap di non. Ou mèt ale, ou mèt ale. W ap di, enben ok, m pral kote l men fò w pa ret la, fò w antre. Paske m santi bouch ou gen sant alkòl, ou genlè ta bwè. W ap di, men lavi, ok? Ale, bon. Lavi. Bon, sa sòti. Wi. W ap pran ki pozisyon, yon pozisyon ki bò pou misye chita? Sa vle di Ayisyèn ou ye? Bò misye chita. Yeah. Ayisyèn ou ye? Sèn? Se Ayisyen nou ye. Oh non, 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 non. Mwen se Dominikèn. M se Dominikèn. Men m konnen m pa konn kijan yo pale lang kreyòl la non. Kijan yo pale ayisyen? Kijan yo pale ayisyen? Jan w ap pale a. Sa misye di la? Sa l di a? Je suis pas konprann sa l ap di a. Je suis pas konprann. Sa vle di ti pal fransè la oswa ti pal kaka? W ap pase nou nan kaka? Non, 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 m pa pase nou paske pa gen kaka la. Èske nou konprann sa manzè ap di a mesye? Non, je n'ai pas compris. Yo pa ka konprann, yo pa dominiken, se mwen ki blan la, yo menm ayisyen yo, yo pa ka Ou se blan, mwen e blan yo rele m wi, pa fè kaka sa cheri. Mwen e blan yo rele m. Kòman m rele Jazz? Ay, vin tonbe sou mwen. Bèl pwèk la. Janm gentan ban mwen l. Mwen soti la, gen twòp bagay. Se kòrèk la. Ale. Ok. Tout bout videyo a fini. Ok. Wi. Ou anvi bwè? M pa bezwen jete vè a non, men nou te ka toujou ban m kenbe l epi m kenbe l epi m fè yon jès. M kage m pa pran ladan l ankò. Ok. Men sa k pral fè la. Men sa k pral fè la. Dayè misye k ba w kleren. E misye k achte kleren a kòb li ba ou. W ap fè konsa. Jeff ou te pale m. Te pale m mi hermano. Frè m, zantray mwen, kolòn mwen. Ou te pale m wi frè m. Ou te pale fò, yon sèl vye frè ou genyen an. Ou te pale fò wi. Wi ou te pale fò. Isit la gen twòp kameraman. Ay. Pandan w filme m filme pa w la. Tout moun yo nèt. E si yon bagay t ap gade? Bagay timoun Non, se filme w ap filme. Timoun pa gade? Se sèl madan Jeff. Si Bondye m te lage fanm sa nan men misye. Èske, talè, fon ti manje pou pa manje. Non, men nou pa sou sa. Non, non sèl plan, e m ap tou pran Jeff k ap rive tou vin chita pou pale. Brother, brother, brother. Wi. Enik pran mwen, enik pran on sèl kamera. Pran m ki chita, tou pran mikwo a pou m salye la epi n ap koupe epi fòk konnen pou m chanje lens. Enben ok. Prè? Aksyon! Hola! Sa k ap fèt? Kòman w ye? Ah nou pa pale menm non, ou konnen pwoblèm telefòn nan. Men m ap fè yon jan pou m jere telefòn nan wi. Kòman w ye menm cheri? Ou anfòm toujou? Chanje lens lan. Se la gran plan pral pran. Ou mèt chanje lens ou a sa. Tout bagay byen, vini m nan bon. Wi. Ok. Ok, m ba, m pral yon jan stile, m pran pye w k ap vini apre sa m retounen andan tou. Enben ok. Ok. Ou konn sa w pral fè la? Madanm mwen renmen vin chak jou. Se stil m li la. Non, non, e ben konsa m te chita vre. La, la. Te, je l te, je l pa t sou TV a. Vini, vini, kanpe konsa, Esperya. Epi ou menm. Oh, m ap fè byen lwen. Non, w ap fè konsa. Epi misye byen lwen. Fè kòmsi w sezi wè l kanpe bò kote w la konsa. Fòk tankou yon timoun k ap kriye pou manje. Ok, ann ale, Jeff pa nenpòt chans. Ok, ok, man. Mesye, mesye, ann ale, mesye. Kòman w ye menm? Ah, ou toujou bèl, toujou bèl. Nou pa pale menm non. Menm mwen w bèl di nève. Moy! Yon ti silans. Moy! Mande yon ti silans mwen non. Nan. Prè, e, aksyon! Kòman w ye menm? Mwen anfòm. Ah, ou toujou bèl, toujou bèl, toujou byen fre. Mèsi, mèsi. Nou pa pale menm, non? M wè w fè je wi. Sa k fè nou pa pale, se paske ou konnen pwoblèm telefòn. Men m ap jere pwoblèm telefòn nan. M ap jere pwoblèm telefòn nan. E sa k mennen w pa bò isi menm jodi a? Bon, paske m gen anpil bagay pou m pale avè w. Pa gen pwoblèm. Bon. Cuéntame, cuéntame. Bon, pou m kòmanse, m ap di yon bagay. E premyèman, m di w eskize m paske m parèt la konsa. Oh, non, oh. Nou pa gen randevou. Ah, ou konnen pòt, gade, ou pa gen pwoblèm. Menm ke la e pa lakay mwen li ye, e kay zanmi m li ye, men mwen menm ansanm a misye tankou frè nou ye, la, es tu casa. Bon, ban m esplike w kisa k mennen m la. Wi. E m vin la vrèman vre pou m mande w yon gwo sèvis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kisa li ye menm? Bon, m ta swete ou ka fè l pou mwen. E m ap di w. Tande, tande, tande. Pou m pa dekoupe sa w ap di a. Ou konnen ou se yon moun ki ede m anpil. Ou se yon moun, ou konnen nan Sendomeng tout bagay se anpil bagay. Men ou se yon moun ki pèdi tan w, ou rann mwen anpil sèvis. Se youn nan rezon ki fè, depi w ta bezwen yon sèvis mwen, Mwen menm m la pou mwen. Bon si l posib menm pou m fè l menm, m ap fè l a tout kè m, tout mwen menm. Pale avè m. Mèsi. Bon, m chonje lè nou te fèk kwaze a, nou t ap pale, ou te toujou di m konsa, e kòkletan se kwè fò li ye. Wi, bagay pase, pase. Se sa m, se sa m te panse. Se sa m te panse, paske w konn ap viv ansanm avè yon moun, ou panse se yon frè li ye pou ou epi menm yon kouzen lwen li pa menm ye menm. M chonje w te toujou konn ap di m ke ou renmen l anpil. Bagay pase toujou. Ke li se bon zanmi w tou. Sa yo bagay pase yo ye. Tout sa w ap di yo pase, pase. Enben ok, ban m esplike w. E jodi a pandan m te m te gen m te fè kèk bagay, m te lakay la, telefòn mwen sonnen. Lè m wè telefòn nan sonnen a, m wè nimewo a, m panse konprann se te ou menm ki te rele m. Non, non. Enben se sa. Ki nimewo ou wè a? E nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn ou an. Sa ou te konn itilize nan lari a. Oh! Anben telefòn nan nan men kòk letan l ye, li remèt mwen kòb m te m pa nan. Wi, ban m esplike w. Kounye a lè m pral. Kiyès ki rele w menm? Kòk letan k rele m. Oh oh! Kounye a. Ale, m ap koute w. Sa k pase lè m pran apèl la, e mwen di non paske m panse se te ou menm. Kounye a li pale avè m, m sezi paske m pa t panse misye t ap rele m. Sa l di w menm? Kounye a li rele, m tande l nan telefòn nan yon ti jan kòmsi yon moun ki gon pwoblèm, bagay sa yo. Kounye a m di l konsa, enben ok, m al wè avè l pou m ka wè sa l genyen. Lè m rive sou Kòk Letan, vrèman vre kè m fè m mal. Sa k pase? Kòk Letan pa bon menm. Kòk Letan. Talè, talè, lè w di pa bon an, kòman? Kòk Letan pa bon menm. Li kòmanse ap esplike m yon sanm de bagay ke fi a kite l, li gen. Ay! Ban m esplike w. Li gen ex mennaj li. Kijan l te di m te rele ankò? Denika, Denika. Denika, wi, Denika l te di m. Kounye a, fanm sa misye te gen kounye a, se Denika k te voye fanm nan pou li. Talè, talè, talè. Ou di konsa, fanm sa l gen pou la ki rele Leila, se Denika. Se Denika k te voye l. Kounye a Denika te voye fanm nan, konnen pou l te brize kè l, pou l te itilize l. Sa vle di, Talè. Sa vle di se Denika ki te voye Deila vin sou do pye kòk. Vin sou do pye kòk. Se sa. Manman la se sa. Li te voye l pou l te itilize l, pou l te fè l ansanm la e pou l te fè kòk nan diskisyon ansanm avè w tou. Ahan! Se sa. Kounye a, jan m ta di w la, pou m te vin rele l, se pou m te ka rann li yon gwo sèvis. E vrèman vre, lè m wè l la, jan m di w la, kè m fè mal. Paske wè, m wè kòk ap bre, kòk gon sant e kleren sou li, ayayay. Kleren wi. M santi kòk pa bon menm e vrèman vre m santi m tris pou misye. Kè m fè m mal Jou a rive, jou a rive. Kounye a la menm, ki sèvi, kisa l mande w pou, kisa l. Ban m di w men. Li mande m sèvis la men m pa. Ki sèvis li mande w la? M pa vle sèlman pou, osea, kòman m ka di w sa? M ta vle mande w sèvis la mwen menm. Se pou e pa misye ki te mande m li, se mwen menm ki pral mande w sèvis la. M ta vle, m ta sèvis, pi gwo sèvis m t ap mande w, se ke silvouplè si w te ka padone kòk. Hein! Ah non. Ah sèvis, sèvis sa, sèvis sa w vin mande m nan la, se yon gwo sèvis wi. Wi, m konnen se yon gwo sèvis li ye, men m konnen. Ou wè sèvis sa w mande m nan la, se tankou w te di m konsa, Jeff rann mwen sèvis. Al nan vilaj de Dye, di Izo m bezwen l. Se gwo koze w di m la wi. Se tankou w te voye m nan vilaj. kay Dejo, li di m Jeff al di Izo m bezwen l. Gwo koze wi. Ban m di w, m konnen m wè ou fache, ou santi w mal pou tout sa l te fè w. Men m konnen w bon moun ou ye. Se, bon, wè sèvis sa w mande m la, se tankou w te di m konsa Jeff, al jwenn ex ou a, kòman fanm sa, kòman l rele a, menm non l m bliye, di l padon pou tout. Se gwo bagay ou di, ou mande m la wi. Non, a. E baz non, e afè pa m wi, men m pa padone kòk. M pa nan kòk menm, m pa nan kòk. Ou te di m konsa ou pa pran nenpòt sèvis. Ou t ap fè nenpòt sèvis m te mande w, ou t ap fè. Ah, sèvis sa yon sèvis CIA. M konprann, m konprann ke ou ka fache pou kounya, men m konnen w pa konn ye. Ban m di w yon bagay, ou pa konn sa kòk fè m non. Cheri, ban m esplike w yon bagay klè ou pa t konnen. Tande, pran san w. Kòk zanmi avè m. M ede kòk anpil. Se mwen menm ki mete kòk nan kòl Malo a. Kòk pa t konn di asète. Kòk pa t konn asouka. M mete kòk chita, m aprann kòk tout bagay sa yo pou m ka mete l nan ti dyòb la bò kote m. M pale pou li. Yo asepte l. Li fè yon aksidan, li fè yon aksidan sou moto a nan wouli tèt moto. Yo mande, li kraze ba, yo mande l pou l peye ranje moto a. M bay pawòl pou li. M di konsa, e pa fòt misye, se yon machin ki pase bò kote l, bagay sa yo. Chèf la asepte, li ranje moto a. Mwen, m fè yon bann bagay pou kòk. Kòk gen dwa jwenn rezon l lè l kwaze a Denika. M di kòk se frè m. Kòk di konsa, frè w ki bò, pitit manman m ou ye, pitit papa m ou ye. Kòk mete m deyò tankou chen lakay li. Kòk. Kòk mete m deyò tankou chen lakay li. Enben, Denika sa a vin kite kòk. Kiyès ki ranmase l? Mwen menm ki pran l ankò. Kòk vin kwaze fanm sa la a. Kòk fè m konnen ke w ap bezwen mòy nan lavi w. Kòk di m retire rad mwen yo pou lè fanm nan vini, pou fanm nan pa wè rad mwen yo lòt bò a. Kòk ap pale nan telefòn ak fanm nan. Li di fanm nan m ap fout misye deyò. Ou tande tout bagay kounye a cheri? Eben oke. Men m ap di w yon bagay, menm si e sa, ou konnen, se pa tout moun, se pa tout gason ki gen, kòman m ka di w sa, ki gen sèvo yo ouvè. Ou konnen se yon moun ki te vin antre nan vi l, ki t ap jwe nan tèt li. Sèvo kòk fèmen. Wi, sèvo l ka piti, li ka fèmen. Li ka pa entelijan menm jan. E li pale avè m, li di m konsa tout konsèy ou te konn ba li yo, tout bagay sa yo, bagay sa yo manke l anpil. Tande cheri, ou pa konn kòk la. Kòk la e konsa l ye. Ou wè kòk la? Dyòl li fèmen la. Kite w wè kòk la kwaze yon lòt fanm la, li va chante nan tout kwen peyi a, kokoko, kokoko, kokoko. Men cheri, e, pa pèdi tan w tande cheri, rantre lakay ou, pa okipe kòk la tande, kòk la e konsa kòk la ye. Ou wè l fin pran, ou wè l fin pran kou sa la, li poze l. Pa fatige w, m gentan abitye a kòk la. Tande cheri. Men menm si pwomèt mwen ke w ap panse sou sa. Enben oke, m ap panse sou sa. Tande, m ap panse sou sa. Tande? Oke. Oke. Pa okipe kòk la, tande cheri. E konsa kòk la ye. Kòk la e konsa l ye bebe. Pa okipe kòk la. Mwen menm, m konn kòk la byen. Tande? Ok, m byen kontan wè w tande. M ap wè w ankò tande. Pridan nan lari a wi pou ti gele. Bon k ap bay tande papa. Bon k ap bay. Hein? Non, se m kwè k ap bay. Yes. Ok, mesye. Jodi a m jwenn ou. Ah, ou gentan non, ou prèske nan 15 minit la, wi. Ok. Jodi a m jwenn. Bon, 3, 4 plis 8 la, plis kisa? Pye m pran kranp ki fèt. Non, w ap frape. Men yon bèl 15 minit la, wi. Gade, pwent sa long, wi. Ok. Wè pou nan m fon jan m met ajenou m atè, pa m tranble. Èske nou pran m ki al mennen m atè? Wi. Ann ale, ann ale. Wi. Konn sa w pral fè la? Ou pral di, bon, m vin kote w la jodi an la, Jeff. E se pa bagay pou m ta vle fè non, konnen m pa t gen randevou ansanm avè w, m vin la. M gen anpil bagay pou m pale avè w. M ap di w pa gen pwoblèm bagay sa yo. Epi tande, epi e lè sa w pral pran son byen jwe. Epi w pral di m sèn sa ka long. W ap di, Jeff, ou konnen m se yon moun ki toujou la pou m rann ou sèvis, depi w di m pou m fè yon bagay pou ou, m toujou la. Men, m ap mande w yon gwo sèvis, ou gen yon gwo sèvis pou rann mwen. M ap di w, oh, pa gen pwoblèm, mwen menm m toujou ap rann ou sèvis, ou toujou ap rann mwen sèvis. Mwen menm depi m ka rann ou yon sèvis, m ap rann ou sèvis san tou. Kounye a w ap di konsa, Jeff, M sonje lè m te fèk kwaze w, ou te di m ke nou akò kleren se frè. M ap di w, a sa se lontan. Kounye a w ap di, ok. Men, ou konn poukisa m vin la jodi an la? M vin la jodi an se paske m konnen ou renmen kòk letan. M ap di w, sa se lontan toujou. Bon la, se W ap di m konnen kòk letan se bon zanmi. M ap di w, tout sa yo se bagay lontan. W ap di, ok. Jeff, poukisa m Kòk, jodi an la telefòn mwen sonnen, kòk letan rele m. M di, oh, kòk letan rele w, poukisa? W ap di silans, kite m pale. M ap di m ap koute w, w ap di kòk letan rele m. M vini. Vini m vini, m konnen kòk letan gen gwo pwoblèm. M ap di bon, ban mwen. Kòman pwoblèm? W ap di wi. Kòk letan se bwè, m wè kòk letan bouch kòk letan santi kleren. Fi an pa avè kòk letan ankò. M ap di, hum. M di, hein? Kòman? W ap di wi, fi an pa avè kòk letan ankò, fi an mande kòk letan kite, fi an li menm, fi an di kòk letan se Denica ki te voye l, ex li an ki te voye l vin brize kè l, bagay sa yo, tout bagay fini, plan fini, bagay. M ap di kisa? Rete, rete, rete. Ann ale mesye. Ou tounen, ou tounen, ou tounen chanpyon kounya? Wè, te fè mal, boy. Gade yon espò, men, se pa kache, se yon bon te fè mal. Wi. Aksyon! Mesye! Mesye, mikwo yo! Se pa 80. M di mèt la w pa fè sa. Ou pa menm konn fè avan. Hola. Yo kite m pou kont mwen, tout moun ale. Yeah, kounye a fò w pale. Bon bèl ti souri. epi Kòk ap foure men nan pòch li, Kòk di cheri, tande, m touche cho ti an, sa m fè, èske m tou mèt bò? Zo mare m nan lanmou. Ti devan machin nan. Ou tande? W ap di cheri, m touche jodi wi, m touche jodi an, èske m mèt tou ba w kòb la? W ap di, ah, bebe, pa di jodi an, w ap di cheri, m touche wi, èske m mèt tou ba w kòb la bebe? W ap di, Kòk, ann kite sa ankò. Ann pale, m gen yon bagay ki enpòtan pou m pale avè w. Chita Kòk. Epi Kòk chita, w ap di, Kòk, m gen anpil bagay pou m pale ansanm avè w ki vrèman enpòtan. Vrèman, vrèman enpòtan, Kòk. Epi tou, Kòk, m pa t vle kanpe nan lari a avè w, e sa k fè m di w vin lakay ou pou m ka pale ansanm avè w. Paske Kòk, m gen bagay ke m vle di w, m vle w konprann mwen tou. Ok? So, premyèman, m vle w padone m bagay ki pase. E m vin chwazi, gen bagay ki fèt.